nenpòt moun yo jwenn sou wout la la, e li pa t ap dous pou nenpòt moun. Fò nou gade byen, sa yo e katouch depi anba. E katouch ki kraze sa yo, nou ka antre anndan biznis la la, fò nou wè l, fò nou wè l. Nèg yo antre jis anndan l la, paske yo wè gen yon moun, yon limyè. Sa ki rapòte gen yon moun, yon limyè ki kache. Paske nou wè la, sa ki rapòte gen yon moun, lè l wè bal yo ap tire, li kouri kache pa dèyè sa, nèg yo antre anndan. Lè nèg yo antre, yo wè se yon moun k ap vann anndan, kounye a yo fè vòlè, yo kraze sa. E yon lòt moun ki genlè kouri, yo wè ki kouri pase. E nèg yo fè bal dèyè moun nan. Nou pa ka tire la konsa ankò. Nou wè, men kote katouch la pase. E li pase pran biznis la. E m pa konn si mèt biznis la pa. Yo wè. Nou menm, Fòlib. Nou menm, Fòlib. N ap redi l ankò. Ke plan nèg yo genyen an pou yo livre vil la? Èske se paske chak lè yo pase, yo toujou wè nou, nou toujou la a? Èske se paske chak lè yo wè minwi, inè, twazè, katrè, senkè di maten lè yo pase, yo toujou wè nou menm dè jèn la, nou gen ti nou, ke nou kanpe la, nou toujou ap bay ti blag nou, ki ka nèg yo? Èske se paske nèg yo, tout sa y ap fè, tout tantativ masak yo fè sou nou, nou toujou ret kanpe, nou pa janm di anyen, ki koz ke nèg yo rive nan yon dènye moman la a, pou yo vin fè sa. Nan plèn aktivite sa a, yon kote ki reyini plis ke 5000 moun dans la soirée, pou ke nou vini, nou fè gran dega sa. Bonsal, èske lajistis oubyen lapolis deja te bay yon motif ki koz yo vini te tire nan lannwit sa a? Bon, la a, nou pa ka di si lajistis oubyen lapolis te bay yon motif. Paske motif la, kisa li ye? Èske nou ta fè dezòd? Kisa ki koz yo te tire a? Oubyen kisa k pase menm? Bon, mwen menm, se nan plèn aktivite mwen te ye. Se lè mwen tande bri katouch, premye bri katouch yo. Epi lè nou vini, paske nou te gen moun ki te vin vizite nou, nou te gen gwoup dans, nou te gen yon seri de atis angaje ki te vin vizite nou. Epi lè nou wè pil moun ki ap kouri, e lè mwen apwoche, mwen wè yon sitwayen ki avèk yon zam nan men l. E ke bon 9 milimèt nan men l. Nou ta fè konnen se de moun lapolis vin arete e ki ta nan baz Taliban yo. Kòman lapolis vin arete moun nan baz Taliban epi se la? Èske la gon rezo gang? Èske la gon rezo baz pou sa? Non. E se yon aktivite k ap fèt, tout moun vini ladan l. Se menm staff aktivite a ke nou kreye dè jèn nan. Paske aktivite a pa se nou moun nou wè ki ap pwomote l, men se aktivite zòn nan. E 5 an ke zòn nan, sa k gen 10 goud, sa k gen 5 goud, sa k gen 25 goud, sa k ka pote dlo, sa k ka pote bwa, sa k ka pote vini, nou oblije kreye aktivite a ansanm chak ane. E si gen moun ki wè la, y ap konnen chak ane, depi yo pase depi lan 8 è, y ap wè kòman tout aktivite a kòmanse nan lajounen. Ke nou pa fè yon aktivite tou, nou fè l aswè senpman. E avan ke nou al fè aktivite a, nou ekri papye avèk lameri, nou ekri papye avèk lapolis pou nou montre ke aktivite n ap fè a, se yon ak legal nou fè l, paske se pa premye fwa n ap fè l. Si jiskaprezan koz tire lapolis la ensèten, èske nou menm bò kote estaf k ap òganize aktivite a deja ale lapolis pou n al konnen ki motif ki koz lapolis te vin tire a? Bon, jiskaprezan nou pa gen pou n ale kote, nou pa al kote lapolis pou nou di, pou n al konnen motif la. Se kòmsi rimè yo k ap kouri sou rezo yo k ap di ke se Taliban, e se Taliban yo te vin dèyè, se sesi, se lòt. Bon, e nou menm ki te òganize aktivite a avèk popilasyon an, e nou mèt gade popilasyon an la, ki chwazi, ki ap pran vwa yo, paske yo sibi plizyè fwa nan atak, ki ap pran vwa yo pou yo di ke kisa lapolis Senmak genyen avèk popilasyon Fòlib la. Bandaj nan men w, kisa k ta ka eksplike sa? Chè, nan sware te gon bagay nan kafou a, bagay vodou, lwa, e tankou se mèt, tankou Dyego t ap fè l avèk tout vodou. E mesye te vin te gon aksidan ki vin rive nan sware a. Te gen 3 polis ki te vin an sivil, men m pa t la non, se di y ap di m. 3 polis vin ki nan sivil, vini nan vodou a, tankou nan la, yo di anperè li fou, tankou pran mikwo a l ap pale sou ti djab, e lè l tande gen nenpòt 3 nèg ki vini avèk zam. Y al pale a nèg yo, yo di nèg yo tankou ba li fo kou, tout bagay sa yo, m pa t konnen bagay sa yo, sa m di w, se lè tankou de bagay yo vini, fin tankou bagay epi nèg yo di mwen nèg yo rale zam yo, tout anlè, yo evakye pou pèp la ka evakye yo epi yo ka kouri. Se lè yo vin di lapolis yo ye, just nèg yo fon ti kanpe epi yo te se lapolis yo ka tankou sove tèt yo. Se nan kouri kouri, fè m ap bagay m ap vini epi nèg yo ap fè echèch kout bal epi yo tanm tankou bagay epi kòmandan an menm tankou lè l ap kouri li ban m li tire yon bal. Vin frape bò tèt mwen epi vin pran m nan ponyèt mwen epi sa. Sa vle di mak ki bò tèt ou a la se. Yon bal ki pase bò tèt mwen. Kounye a la e ponyèt ou kòman sa ye? Ponyèt mwen, m pran yon bal la e selon sa doktè a di m zo a kase epi bal la rete nan ponyèt la li pa soti. Sa vle di ou poko fè pyès demach tou sa? Non, m poko fè anyen paske jodi a te ban m randevou, m just pa gen m pa gen mwayen pou tankou m al lopital la, m al fè tout bagay yo pou te ka mete nan ponyèt la, sa fè m pa al jodi a. Ki kote sa rive? M sa kote m pran bal la? Li rive a nan baz Touris la, epi m repa. Alò ou te tande tire ou ta pral swiv, ou ta pral gade? Hein? Tire ou te tande, ou ta pral gade? Non, tire a, m tande tire a, apre m ap vini. Ou wè sa m vle di w? Apèn m ap vini epi m pran frap la. Fason w pran bal la, ou estime polisye a te wè w oubyen se yon bal mawon? Bon, polisye a wè m pase li wè m nan bouda m pase li panse tankou e menm youn nan nèg yo k ap vini pase si l pa t wè m li pa t ap janm tire ou wè sa m vle di w? Pase li wè m lè l vire li wè moun nan nan bouda bagay a epi sa m di m pran bal la. Sa vle di pandan w ap soti sa ou te kache pou w ka anpeche sa? Wi. Men èske w te idantifye polisye a li te kagoule ou di mwens? Non, li pa t kagoule non, misye te avèk yon bout pantalon mawon nwa sou li epi li te gen yon dam avè l avèk yon wòb ble ki gen ti bagay koulè sou li. Jodi a la, kisa w ap mande otorite yo ann Ayiti pou yo menm yo ta fè pou ou? Sa m ta mande paske m viktim, m viktim pou granmesi men e pa nan tankou se te gason m te ye avèk yon chèf li t ap peye bagay sa yo paske ti jèn nou ye nan zòn nan si n ap fè yon bagay nan yon zòn tout pèp la wè sa m vle di w e pa tankou bagay nou fè bagay vyolan pou moun tankou bagay polis la pa ka sou kote soti avèk zam li epi l vin tankou vin kraze yon bagay konsa sa m vle di w jodi a la m deside tankou sa m ta di pèp tout moun sou rezo sa m ta di yo m ta di m mande jistis mwen paske li domaje m paske manman m pa gen posiblite sa se depi yè kòb k ap depanse. Sa m vle di w, jodi a la Diego t parèt kote m lan la avèk nivo lib ki fin wè m, wè sa m vle di w ki tankou manm bagay ki t ap fèt nan kafou a. Se jodi a n ta pral nan randevou lopital la akoz pa gen mwayen ki fè m pa ka retire bal la nan pwèt. Wi, swa m pa ka dòmi menm non.